Jan m di l la, se yon responsablite pataje. Lapolis lan prè pou l jwe wòl pa l e n ap bay nimewo telefòn sa a, senp 122 24 sou 24, k ap disponib pou n pran enfòmasyon nan men popilasyon an. L ap disponib vandredi, men antretan, popilasyon an ka itilize telefòn sa yo, 38 38 11 11, 38 39 11 11, 38 38 11 11, 38 39 11 11. Donk se lyen ke n ap eseye tabli avèk popilasyon an pou ansanm, nan prensip responsablite pataje sa a, pou nou kapab stope fenomèn ke fanmi ap soufri, sosyete a pa kapab ankò, e lapolis ap vin di kòman nou. Medam, mesye, bonjou, bonswa tout moun, sa pral depan de ki kote, ki lè ou pral gade videyo sa, pa bliye, se toujou menm plezi a, menm kè kontan sa. Ankò yon fwa, ekip sa kontan antre lakay ou, pou nou kontinye enfòme w. Jan n toujou di w lan, nou se zye w ak zòrèy w, kèlkeswa kot enfòmasyon an ye, nou pral chèche l pote pou ou san voye monte, san fòs kote, san difamasyon. Direktè jeneral lapolis la, Léon Charles, pran gwo dispozisyon pou kwape kidnapin nan anndan peyi Dayiti. Ti Youri kòm yon ansyen militan ki t ap manifeste ebyen kont pouvwa a ebyen ki te vin antre nan dosye pouvwa kote l te kite ebyen opozisyon an te antre nan pouvwa a ebyen Ti Youri finalman manke rann yon dènye souf kote apre sa k te pase nan Vilaj de Dye a kote plizyè atis te viktim anba kout bal lapolis te t al eseye ebyen kraze pwogram ebyen chèf gang Izo a, ebyen Ti Youri li menm bwè pwazon ebyen se dosye sa li menm k ap vale teren, k ap fè anpil pale de li. Ti Youri ebyen ansyen militan an li menm li manke pèdi lavi l nan moman ke n ap pale a men bòn chans pou li, li menm li te gentan gen moun ki te vin pote l sekou ebyen Ti Youri pa gentan mouri nan moman ke n ap pale a ebyen DG polis la Léon Charles li pran gwo dispozisyon mete nimewo telefòn ebyen si tout fwa ke yo ta kidnape yon moun ou ta gen chans gentan rele nan nimewo sa yo ebyen ou pral envite w tande ebyen Léon Charles li menm ki t ap bay tout detay. Pandansetan n ap di w pa dekonekte, si w poko abòne n ap envite w fè sa kounye a, abòne avèk Info Plus, sonje aktive ti klòch la pou w ka resevwa tout dènye notifikasyon nou yo a chak fwa n ap gen chans yon videyo anliy. Si tout fwa w te fè sa deja, ebyen n ap di w yon gran mèsi, felisitasyon paske w deja chwazi youn nan meyè kanal yo pou w rete enfòme. Mèsi paske w deja rete konekte avèk nou sou Info Plus. Popilasyon an travay avèk nou pou nou kab gen enfòmasyon pou n genyen, pou nou kab bay plis rezilta. N ap mete yon nimewo trè senp pou ke popilasyon kab kominike avèk nou. Nimewo sa se 122 1 2 2 k ap operasyonèl apati de vandredi. Kote popilasyon ka rele lapolis lan, n ap pran enfòmasyon yo pou n aji rapidman oubyen pou n trete, pou n aji aprè. Paske pwoblèm kidnaping lan, se pa yon pwoblèm polis sèlman. Li vin tounen yon pwoblèm de sosyete kote tout moun dwe patisipe ladan li pou n kapab wè kòman n kapab retabli lakonfyans, pou popilasyon an kapab rapwoche l de lapolis la. Jan m di l la, se yon responsablite pataje. Lapolis lan prè pou l jwe wòl pa l e n ap bay nimewo telefòn sa a, senp 122 24 sou 24, k ap disponib pou n pran enfòmasyon nan men popilasyon an. L ap disponib vandredi, men antretan, popilasyon an ka itilize telefòn sa yo, 38 38 11 11, 38 39 11 11, 38 38 11 11, 38 39 11 11. Donk se lyen ke n ap eseye tabli avèk popilasyon an pou ansanm, nan prensip responsablite pataje sa a, pou nou kapab stope fenomèn ke fanmi ap soufri, sosyete a pa kapab ankò, e lapolis ap vin di kòman nou atè a. Pwen sa a n ap fè a, se pou nou rasire popilasyon an, wo kòmandman lapolis la avèk tout polisye yo, desann atè a 24 sou 24 pou fè fas a pwoblèm densekirite sa a. Youn nan mezi ke n pran pou nou kapab pèmèt ke popilasyon an travay avèk nou, pou nou kab gen enfòmasyon pou n genyen, pou nou kab bay plis rezilta, n ap mete yon nimewo trè senp pou ke popilasyon kab kominike avèk nou. Nimewo sa se 122 1 2 2, k ap operasyonèl apati de vandredi, kote popilasyon ka rele lapolis lan, n ap pran enfòmasyon yo pou n aji rapidman oubyen pou n trete, pou n aji aprè. Paske pwoblèm kidnaping lan, se pa yon pwoblèm polis sèlman. Li vin tounen yon pwoblèm de sosyete kote tout moun dwe patisipe ladan li pou n kapab wè kòman n kapab retabli lakonfyans, pou popilasyon an kapab rapwoche l de lapolis la. Jan m di l la, se yon responsablite pataje. Lapolis lan prè pou l jwe wòl pa l e n ap bay nimewo telefòn sa a, senp 122 24 sou 24, k ap disponib pou n pran enfòmasyon nan men popilasyon an. L ap disponib vandredi, men antretan, popilasyon an ka itilize telefòn sa yo, 38 38 11 11, 38 39 11 11, 38 38 11 11, 38 39 11 11. Donk se lyen ke n ap eseye tabli avèk popilasyon an pou ansanm, nan prensip responsablite pataje sa a, pou nou kapab stope fenomèn ke fanmi ap soufri, sosyete a pa kapab ankò, e lapolis ap vin di, kòman nou atè a. Pwen sa a n ap fè a, se pou nou rasire popilasyon an, wo kòmandman lapolis la, avèk tout polisye yo, desann atè a 24 sou 24 pou fè fas a pwoblèm densekirite sa a. Youn nan mezi ke n pran pou nou kapab pèmèt ke popilasyon an travay avèk nou, pou nou kab gen enfòmasyon pou n genyen, pou nou kab bay plis rezilta, n ap mete yon nimewo trè senp pou ke popilasyon kab kominike avèk nou. Nimewo sa se 122 1 2 2, k ap operasyonèl apati de vandredi, kote popilasyon ka rele lapolis lan, n ap pran enfòmasyon yo pou n aji rapidman oubyen pou n trete, pou n aji aprè. Paske pwoblèm kidnaping lan, se pa yon pwoblèm polis sèlman. Li vin tounen yon pwoblèm de sosyete kote tout moun dwe patisipe ladan li pou n kapab wè kòman n kapab retabli lakonfyans, pou popilasyon an kapab rapwoche l de lapolis la. Jan m di l la, se yon responsablite pataje. Lapolis lan prè pou l jwe wòl pa l e n ap bay nimewo telefòn sa a, senp 122 24 sou 24, k ap disponib pou n pran enfòmasyon nan men popilasyon an. L ap disponib vandredi, jan m di l la, se yon responsablite pataje. Lapolis lan prè pou l jwe wòl pa l e n ap bay nimewo telefòn sa a, senp 122 24 sou 24, k ap disponib pou n pran enfòmasyon nan men popilasyon an. L ap disponib vandredi, men antretan, popilasyon an ka itilize telefòn sa yo, 38 38 11 11, 38 39 11 11, 38 38 11 11, 38 39 11 11. Donk se lyen ke n ap eseye tabli avèk popilasyon an pou ansanm, nan prensip responsablite pataje sa a, pou nou kapab stope fenomèn ke fanmi ap soufri, sosyete a pa kapab ankò, e lapolis ap vin di, kòman nou. Medam, mesye, bonjou, bonswa tout moun. Sa pral depan de ki kote, ki lè ou pral gade videyo sa. Pa bliye, se toujou menm plezi a, menm kè kontan sa. Ankò yon fwa, ekip sa kontan antre lakay ou pou n kontinye enfòme w. Jan n toujou di w lan, Nou se zye w ak zòrèy w, kèlkeswa kot enfòmasyon an ye, nou pral chèche l pote pou ou san voye moute, san fòs kote, san difamasyon. Direktè jeneral lapolis la, Léon Charles, pran gwo dispozisyon pou kwape kidnapin nan anndan peyi Dayiti. Ti Youri kòm yon ansyen militan ki t ap manifeste ebyen kont pouvwa a ebyen ki te vin antre nan dosye pouvwa kote l te kite ebyen opozisyon an te antre nan pouvwa a ebyen Ti Youri finalman manke rann yon dènye souf kote apre sa k te pase nan Vilaj de Dye a kote plizyè atis te viktim anba kout bal lapolis te t al eseye ebyen kraze pwogram ebyen chèf gang Izo a ebyen Ti Youri li menm bwè pwazon ebyen se dosye sa li menm k ap vale teren k ap fè anpil pale.